Men kòman yo pral asasine lòt prezidan lakay yo si pa janm gen anyen ki di pou peyi sa? Kote w ap antre konsa nèg? Men sa nou gen mesye? Ou pa lage sekirite, w ap antre w ap tcheke yon prezidan konsa. Bagay la pral grav wi. Sa w vin chèche? Sa w vle? Asasine m vin asasine prezidan mesye. Ou vin asasine prezidan epi ou pa jere nou pa lage anyen. Kòman? Mesye m pa gen kòb non, yon ti pen m t ap manje la, genlè pito m jere paske m pa gen kòb. Men se pa ri, se pa ri. Paske m te anpeche prezidan la, m bezwen asasine prezidan rapid la. L ap pi grav toujou. L ap pi grav. Genlè m bliye zam mwen wi. Bliye zam. Ah monchè, pa gen pwoblèm, zam monchè, men. Men pa gen pwoblèm. Prezidan! Prezidan! Wi. Prezidan! Kaka k pral voye. Premye minit yo la wi prezidan, asasinen m vin asasine w. M gen sekirite deyò a wi. Ou gen sekirite deyò a? Ou panse gen sekirite? Ou gen sekirite deyò a? Chaje. Antouka m pa konnen, se asasinen m vin asasinen w la. Ben chita non, chita non. Non m pa chita, bon misyon m fin ranpli ou di m chita. Se touye m vin touye w m ale wi. M pa pre m pa ka rete. Kòman w touye w? Kèt, m pa konprann bagay sa non. En sa k pase? Bon, yon prezidan m ap panse pou yon peyi, m gen anpil pwojè pou peyi a, kòman w vin asasinen m konsa? Non prezidan, se yon frekansite w fè pou prezidan. Ou pa ka, yo pa ka, ou pa ka fin prezidan, ou menm ki pou ki nan fè chanjman, ranje wout tout bagay, ou ki nan vin ak elektrisite, e mwen Dèlkòm yo, kòman m ap fè vann Dèlkòm yo? Tout bagay m, tout bagay m, oh. An, ou vini, ou pa panse ou ki pi bon prezidan, enben se pou sa m vin asasine w la menm. Ou pa panse ou ki pi bon prezidan. Antouka m pa konnen. E kòman w ap fè sa? Wi m ap tou fè sa la pou m ale wi. M ale, e kote m ba w bal la? Non, non, m pa pran bal non, m pa pran bal. Ou pa pran nan bal? Ou konnen sa, nou pa mete pwen sou nou. Jis tire m pa pran non. Ok, pa gen pwoblèm. Nou fè.